Paul Barvinsky, ke nou konnen nan kominote a kòm e manadjè Fantom e kòm yon nèg tou k t ap sipòte Etchenmay. Kisa ke nou rele sipòte Etchenmay? E Bruno Billy ka ban nou avèk Mas Power ka ban nou yon ide de sa. Se zanmi Etchenmay. Zanmi Etchenmay se devlope relasyon e rapò de pwoksimite avèk atis, avèk animatè, avèk enfliyansè trè koni nan sektè a. Ebyen, misye se te manadjè Fantom, e pandan misye te manadjè Fantom, misye te byen an pwofite de sa pou l te elaji odyans, elaji otorite l ak otonomi l nan biznis mizik nou an. Kesyon ke Billy Masca poze, pa ki fason e pa ki mwayen ke misye ta pral itilize, medam, madmwazèl e mesye, pou li genyen asiz sa a ke n ap pale la a nan biznis mizik lan. Se avèk César. César! Lè w di César epi gen Talè, yon detay, wi. La fòmasyon mizikal Système B, gon mizik ki rele César. Lè César tonbe nan kay la, tout strès vole. Madanm ki te boude, ki te gen pwoblèm a mari, depi César debake, si madanm nan pa t janm vle dòmi ak mari a, otomatikman César tonbe nan kay la, se dòmi nètalkole.com. Ebyen, se lajan ke misye te konn. Non, non, se lafèt, monchè. Wi, fò n sòti, fò n sòti yon kote pou n al yon kote. Ok? Se lajan ke misye te konn itilize pou l te bati e elaji enfliyans sa a. Nou sonje ke tip sa a ki rele Carl Bavenski, nan debi ane 2020, plen kowona e konfinman, sou Instagram, TikTok, misye t ap mennen anpil, e menm sou Twitter a tou. Ane 2020, 2021, 2022, li ekstrèmeman difisil e menm enposib pou yon moun ki nan HMI pa t konnen non sa a, ki se Carl Bavenski an, medam, madmwazèl e mesye. Ebyen, si misye genyen enfliyans e se lajan ke li itilize, se yon nèg ki trè laj, selon sa m ap rapòte, sa ki sòti anndan HMI jis avan ke mwen tonbe nan sitiyasyon ki ap devlope la antre misye e Gracia Delva. Ebyen, Gracia Delva pral aprann ke misye gen yon lajan nan men li. Misye se yon nèg ki trè ouvè, oubyen se yon nèg ki trè laj, jan moun yo ta di an, se yon nèg ki pa chich. Ebyen ke lefèt ke misye pa chich, ebyen Gracia Delva pral itilize yon estrateji pou itilize tèm lari e tèm etchanmay la an kèlke sòt pou leve Carl Bavenski. Oh! Leve Carl Bavenski, medam e mesye. Oh, Mahome! Wi, wi, trè byen. Trè byen, byen, byen. Se kijan, kòman, ki fason e pa ki mwayen. Medam e mesye. Gracia Delva Bruno Billy pral envante yon estrateji kote ke misye pral enfòme Carl Bavenski ak yon sitiyasyon ke l ap fè fas. Fas ak sitiyasyon sa a, li an difikilte, li bezwen, tande medam e mesye, li bezwen anviwon 30 mil dola ameriken nan men l. Pou fè kisa? Gracia, epi gran. Wi. Je répète, Tande. Ti gran. Fin tande, Mas. Fin tande. Fin tande. Non, talè, Billy, talè, talè. Fò Wobe repran. Non. Kantite kòb la. Wi. Kiyès ki te bezwen kòb la, Wobe? Je répète, Gracia Delva, mesdames et messieurs, mande Carl Bavensky prete anviwon 30 000 dola. Ekoute byen, ekoute byen, Non, e pa menm fondasyon, Mas. Kounye a. E, Wobe, Wobe, sa bagay la di, lè w prete? Lè w prete, fò w remèt. Wi. E la, se la nou pral vini an. Ok. Tande. Efektivman, Carl Bavensky pral bay Gracia Delva, mesdames et messieurs, tande byen chif sa a, e sòm sa a, 31 680 dola ameriken. M ap repete pou nou, Billy. Carl Bavensky konte cash, mesdames et messieurs, 31 680 dola ameriken. Vèt kou pwawo oubyen dola Donald Trump. Ebyen, lè Carl Bavensky fin konte lajan sa bay Gracia Delva, Gracia Delva, ekoute byen medam e mesye, nan enfòmasyon ki rive nan sal dè nouvèl li, e se la misye pral itilize estrateji an pou l leve Carl Bavensky an, yo di misye ke Carl Bavensky Bruno Billy se yon gwo po. Ou konn sa k rele gwo po? E nèg an pwovens ou ye. Lè yo di entèl se yon gwo po, se yon gwo gonm, se sa sou Twitter a nou ta ka di ke se yon gwo Yvon, se yon Jan Wobè. Yon gwo siwo. Wi, se yon gwo siwo. Yon gwo siwo pi gran. Egzakteman. Carl Bavensky se pa yon nèg je kale. Ebyen, medam e mesye, nou pa mande m koze, m ap ban nou koze, se te byen konte, mal kalkile. Byen konte, mal kalkile, lè Carl Bavensky fin konte lajan bay Gracia Delva, misye pral egzije Gracia Delva pou l siyen kèlke pa. Master Christophe, tande. Efektivman, medam e mesye, Gracia Delva pral pran plim ni. Plim, on plim pa pèmèt. M ap ba nou tout detay. Gracia Delva pral pran plim pa pèmèt ble l pou li siyen. Kisa, medam e mesye, Gracia Delva siyen? Gracia Delva siyen ke li pran 31 680 dola nan men Carl Bavensky. L ap bay lajan avèk to denterè 20 pousan. Lajan Chango. Mwen tande a. Billy? Wi. Lajan Chango. Gracia Delva siyen ke, tande, Gracia Delva siyen ke li pran lajan, l ap bay lajan avèk to denterè 20 pousan. Dosye klase, dosye konkli, Carl Bavensky konte lajan l bay Gracia Delva, Gracia Delva vire, li pran kòb li, li ale ansanm avèk li. Billy, ou te manje pwa? Tande, ou pa tande tou. Èske ou te manje pwa? Non. Kès k ap bay la pire a? Obe k ap bay enfòmasyon wi, Mas. Kounye a la, sa ki vin pase, se gade ke Carl Bavensky gade, tan ap pase, Gracia Delva 1 pa janm montre ke li gen entansyon pou li remèt lajan. 1. Non sèlman to denterè chak mwa pou Gracia te bay la, Gracia pa janm bay li. 2, chak fwa misye mande Gracia lajan, Gracia bay misye pawòl li a pou li, misye nan farin. Carl Bavensky rele e kontakte yon pakèt zanmi an komen ke li genyen avèk Gracia pou eksplike yo dosye a e di moun sa yo, menm si Gracia pa vle bay enterè a, men sepandan 31 E fò m byen bay chif la, 31 680 dola ameriken li te konte bay Gracia Delva, fò Gracia Delva remèt li lajan sa a. Medam e mesye, Gracia Delva pa wè l pa tande, Gracia Delva ap woule Carl Bavensky nan farin pi rèd. Gracia, wi, Ebyen, nan woule Carl Bavensky nan farin, medam e mesye, lefèt ke Gracia Delva. Oben lè w di woule nan farin nan, di moun yo se pase nan betiz. Pase nan betiz. Bay dat. E sa l ye. Bay dat ke l ap remèt lajan, dat pase. Ekri Gracia Delva, Gracia Delva pa pikòp. Rele Gracia Delva nan telefòn, Gracia Delva e pa pikòp. Zanmi an komen mete sou dosye sa yo, enpwisan nan dosye sa. Ebyen, Carl Blavensky pa fè ni 1, ni 2, ni 3. E se la ke nou pral site non on nèg tankou Lax Givens Cadet. Avoka Carl. Avoka, byen si. Gras, Carl Blavensky pral dote de on kabinè avoka pou tradui Gracia Delva lajistis. Kòrèk! Pandan m t ap pase m te tande sa. On kote. Ebyen, tradui Gracia Delva lajistis, voye papye, 2 papye, 3 papye, enpwisan, ebyen, kabinè davoka, medam e mesye, pral pran desizyon e ekri diferan bank komèsyal ki gen nan peyi a, pami yo BNC, Unibank, Sogebank, Citibank, BUH, pou nou site sa yo sèlman. Voye yon somasyon, bon, m pa gen tèm jiridik la, men m ap gade l la a, ki siyen pou enfòme yo de sa e jele tout kont an bank Gracia Delva. Jele, se bloke. Wi. Bloke, jele tout kont an bank Gracia Delva genyen nan tout bank komèsyal ki gen anndan peyi a. Sepandan, desizyon jiridik sa pran san ke Gracia Delva pa okouran. Sa k fè l pran san ke Gracia Delva pa okouran? Se paske genyen diferan tantativ ki te fèt deja, yo te fèt san siksè. Ou konn son ansyen senatè. Men, Obe, èske jiridikman se posib? Se ekstrèmman posib. Si w gade nan sal dè nouvèl aktyalite Chenmay la, w ap jwenn somasyon an siyen avèk tout so e delè ke li sòti an. E al jwenn tout bank yo. E se yon desizyon jistis li ye, bank yo pa t gen lechwa ke mete an pratik e mete an egzèg desizyon sa a. Paske se Gracia k pa t janm met pye. E anplis de sa, genyen sinyati ki jistifye efektivman ke Gracia te pran lajan an. Ebyen, kisa ki vin pase nan dènye jou sa yo la a? Nou tout okouran ke manman Gracia Delva fè le gran vwayaj, ke nou swete ke nanm ni repoze nan lapè. Bon travèse, Vivian. Bon travèse. E nou voye kondoleyans, e kondoleyans tou ak tout fanmi Delva. Alright, n ap salye Manafit ki la e Olfon Benoît. Manafit, m salye w. Ansyen direktè Jean Marie Altema. Ebyen, se pandan ke Gracia Delva al labank semèn ki sot pase yo la a, pou jere kesyon fineray manman l, lè misye lonje kanè, ranpli fòmilè, rive sou kès, mande misye pyès idantite, rantre nimewo dokiman misye, yo pral enfòme misye ke kont li bloke. Nad marinad. Lè ke kesye a enfòme Gracia Delva de sa, otomatikman Gracia Delva gen vant pase. Gracia Delva poze kesyon ki sa k pase ki fè ke kont li bloke, paske li pa konnen ke li gen pwoblèm ak pèsonn. E se apati de sa ke yo pral enfòme Gracia ke gon yon desizyon an jistis ki sòti kontre li de yon dèt ke l genyen. E Gracia Delva di ke l pa konnen l dwe bank lan. E pa bank lan ke l dwe. Youn nan dèt li yo pi gran. E se lè sa a, Gracia Delva pral frape tèt pami tout dèt ke li genyen yo, se Carl Bavensky ke l pral sonje e raple ke li te dwe. Kounye an, lè Gracia Delva vin ap fè fas ak sitiyasyon sa a. Te dwe yon kantite lajan. Paske Gracia Delva, ke w ap pale de li a la, bay yon chèk, yon fo chèk, 1 milyon. Ou pa pale de fo chèk. E sa fè di plizyè dèt. E sa fè di pami dèt yo. Sa a la menm, yon fo. 1 milyon de goud. Pami dèt yo. Donk, se. Men, n ap rete la, n ap pran tranch pa tranch. Ok. Avanse. Ok. Epi, talè, Obe, m site non. Ingrid Gerard? Non, pa site non. E pa konsa, Obe? Ingrid Gerard. Kòrèk! Nan wout. Ingrid Gerard nan wout, gwo dosye k ap vini la. Kòrèk. Toujou Kalba. Wi. Ok, men. Mwen avanse, Obe. Lè w prete, e ti va se yon bagay konsa. Ok? Pi gran fò remèt, pi gran. Fò remèt. Fò remèt. Ebyen, se apati de sa, Carl, Gracia Delva, lè yo enfòme, nan pami moun li dwe, pami dèt ke l genyen yo, misye pral sonje efektivman gen Carl Bavensky ki sou lis la. Ebyen, lè misye konnen ke Carl Bavensky sou lis la, se apati de sa ke misye pral sonje nimewo telefòn Carl Bavensky te egziste sou telefòn li. Se la ke misye pral tounen, rele, negosye e mande Carl Bavensky on men leve. On lese pase. On lese pase de jan sitiyasyon ye, li nan pwoblèm, manman l mouri, li bezwen lajan pou l antere manman l. Gen yo di m Bavensky pa pèse menm non. Tande wi!